M ta renmen yo fè m fè yon semèn prezidan peyi Dayiti, yon semèn sèlman. Non, semèn nan ap twò kout. Kandida pou ale. On 3 mwa. On tranzisyon pou yo ta lage nan men m. On tranzisyon pou ta lage nan men m. Pou w wè kote m ap fè nèg tounen lakay yo. Toutan Ayiti pa antre nan lojik depòtasyon an. Mwen, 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 m reve yon Ayiti. M reve yon Ayiti kote moun ap kanpe nan liy pou vin achte viza pou yo vin Ayiti. M reve yon Ayiti tou kote n ap fè malveyan tounen lakay yo. Malveyan ki te vin a malèt, a malèt fè blan, ki te kouche sou malèt, t ap fè zorye bòdmè a, sou pye kokoye t apiye, ki vin la, ki jwi tout privilèj sosyete an, ki gen 80 pousan richès sosyete epi k ap fè peyi a mal ankò, pou m ap depòte malveyan sa yo. E toutan pa gen yon prezidan k vin la pou depòte yon grenn nan malveyan sa yo. 8 malveyan k met ansanm la, ki mete m nan eta m ye la jodi. Se pawòl sa yo pa vle m pale a. E se li m ap pale jouk mwen mouri. E toutan pa gen yon nèg met kanson nan tay li, k ap fè kanpay, ki di, e, mesye malveyan nou ye, pa met kòb nan kanpay mwen. Pa mete kòb nan kanpay mwen. M pa bezwen gwo bilbòd. M pa bezwen gwo bilbòd, m pa bezwen gwo bagay. Paske m konnen n ap fin met kòb nan kanpay mwen la. Jan nou pral egòje m, n ap anpeche m dirije. Paske se nou m pral fè pran men nou. Jounèlman, gen yon nèg ki vin prezidan peyi Dayiti, ki fè 8 malveyan sa yo, 8 fanmi sa yo, met pou yo pran men yo, pou fè yo envesti reyèlman nan peyi a. E pa sèlman vann zagribay, e pa sèlman vann pye kochon, e pa sèlman vann aransò, e pa sèlman vann salami. Mande yo pou fè lopital nan peyi a. Mande yo pou fè inivèsite nan peyi a. Si m pa ka ale, pitit Pierre Renel ale. Si pitit Pierre Renel pa ale, pitit Galvès ale. Omwen n ap fòme dè Ayisyen pou Ayiti. Donk, devan yon sitiyasyon konplike konsa, de elikoptè w di nou genyen yo, jounèlman nou ranje yo, moun ki ranje l lan, l ap pèdi lavi l avèk tout ras fanmi l. Paske gen yon biznis nan afè elikoptè lan. Kote w te wè elikoptè yo? Gen de elikoptè prezidan Aristide te achte. Yo ankò nan ayewopò a. Yo kapab repare. E vre? Al repare non. Gen avyon. E nèg elikoptè? Gen avyon depi nan Premyè Gè mondyal ki ankò ap vole. Pa egzanp an Almay. Ok, nou mande Leta ayisyen olye ke nou lwe elikoptè nan men Dominiken. Yo pa wè sa? Dayè, Non, men elikoptè w ap pale la, se bagay ki t ap sèvi depi sou lame Dayiti. Yo ka ranje? Non, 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 non. Wi, men yo ta ka ba al nan mize, men jodi a la, elikoptè ki genyen yo. Elikoptè ke Aristide achte, yo ankò la nan gen malari, yo an pàn, yo kapab ranje. Wi, men sa fè prè de 20 an. Non, non, sou Aristide, wi. Sa pa anyen non. Yo ka ranje, wi. M di w avyon tan Premyè Gè mondyal la, yo ankò ap vole. Sa vle di ke yo ta ka repare. Poukisa? Paske kòm nou gen yon lame. Yo pral ranje. Se pa elikoptè nou te vann Dominiken yo? Non, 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 non. Non, Sendomeng nou vann sèlman tout bagay. Se pa sèl elikoptè nou vann yo, nou vann tout bagay. Nou vann kè nou a Sendomeng. Se pa sa m di w kon menm. Wi, e pa sèlman elikoptè. Mwen menm sa m di w la, se ke si nou gen yon lame, lame pa ka dakò pou ke se yon etranje k ap pilote elikoptè prezidan. Paske enfòmasyon m bay ki sansib ke l ye, mwen menm m kont sa depi kounye a la. M kont li, m kont pou m wè yon elikoptè dominiken ap vole, ap pilote non sèlman yon prezidan larepiblik la tou, men fonksyonè leta, sa pa fèt nan okenn peyi paske nou gen yon lame. Ou konn konbyen l koute chak èdtan? Chak èd dòlòj de vòl? Non, m pa konnen paske m pa konn sa. Ah! Enben, al chèche konn konbyen kanmarad la lwe. Lwe l avèk otorite yo, epi w al wè si w al ranje pa w yo, moun ki, bon, keswa moun ki te vin nan yon boulon, k achte yon boulon ki bay, ki di boulon sa a bon, y ap detwi ak tout kòd fanmi w. M ap pale a de polisye, mesye. Polisye yo di m, Bob, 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 m tande refleksyon w, m tande analiz ou. Tande ak wè se de wi, Bob. M di, di m. Li di m, Bob, lè nou kouri an, si nou pa kouri, gen kèk rès bagay m pa ka di la. Si nou pa kouri, kafe nou koule ak ma wi. Li di, Bob, gen de timoun a 14 an, k a Galil M14 nan men yo. Timoun yo kouche wi. Yo kouche y ap met bal nan kawotchou blende a wi. Yo fè sa fè farin wi. Jiskaske transmisyon blende a bay lwil wi. Li di Bob sa n ka fè? Donk gen rès, nou sere rès bagay yo pou la repiblik, pou pwoteje lapolis nasyonal, pou pwoteje lasosyete. M pa ka di rès bagay yo. Donk, devan w kafou konsa, Salomon jwenn yon bagay. Prentan Belizaire menm, si machin li jwenn, se yon siyal yo te voye ba li, pa vre? Si machin li jwenn, boubout li jwenn, jwenn, rekòman ankò? Non, se responsab pwotokòl. Ou konn moun yo byen? Se responsab pwotokòl. Se konsa yo prezante li. Ok, bon, depi ou di m yon bagay, m fè. Responsab pwotokòl. M fè, m fè. E machin depite Prentan Belizaire, wi, yo tire a. E pa machin palman an, non. A misye ap di m la. Non, men se Sa machin depite ap fè nan men responsab pwotokòl? Se konsa yo prezante l. Ah, monchè, ah, ap vin makiye bagay la. Tande, Pretan Belizaire jwenn, Boubout li jwenn, Rigo Belizaire jwenn yon bagay sou wout, sou wout Bisantnè a tou. E kiyès ki jwenn ankò? Se Jean Marie Salomon jwenn. Kounye a, se Ronald Etienne. Ronald Etienne ki jwenn. Omwen, mesye, kounye a, n a bay larepiblik yon kout men. N a bay peyi a yon kout men. N a bay peyi a yon bourad. Paske kounye a, operasyon an, se operasyon tout moun jwenn. Moun ki fè vye maladi tèt chaje yo gen pwoblèm wi nan jesyon kounye a. Wi, men fò n di tou prezidan an li menm li pase san pwoblèm. Aprè l t ale nan inogirasyon e nan sòti seremoni pou mete deyò nouvèl klas sòlda, l te pase san pwoblèm. Bon, byen antandi, te genyen yon deplwaman pou sa. Nou aprann ke l retounen ankò. Li te retounen ankò vandredi a. Ki kote l t ale? Li te ale nan, li te fè direksyon Tigwav e zòn sa yo, prezidan te. Ah bon? Zòbi goute sèl li pa mande rete? Te fè zòn sa. M pa okouran non. Ben, sèl woulib m te pran se woulib gradyasyon an. Pandan l t ap al nan gradyasyon an. E la m pran woulib, paske jou sa a, m di w m fè tout sa m te gen pou m fè, m fè yo sou wout la. Donk, m pa konnen si l te repase ankò. Repase ankò, donk, ou di l pase san pwoblèm. Donk, ou imajine yon enstan genyen menm 1 pou 100 nan sa n te wè ki te deplwaye sou wout Kafou a. Donk, pwoblèm moun yo genyen pou yo fè wout sa a, li t ap apeze, piske moun yo, anpil fwa lè y ap fè wout sa a, yo gen santiman ke yo poukont yo. Donk, gen kote yo pase, abityèlman konn genyen lapolis. Donk, se pa tout fwa ou wè bakòp lapolis la la. Men pou 2 dènye fwa prezidan fè wout sa a, vrèman, te gen yon prezans lapolis. Donk, moun yo swete aske prezidan li menm li fè wout sa a pi souvan. Prezidan e moun ki renmen pèp, ou gen dwa wè li fin tande w la, epi lè li rive palè nasyonal, li voye mesye al kochte kote yo te kochte lè l ta pral Leyogàn nan. Lè l pral palè, l rele yo vin pran l. Prezidan se yon moun, ou dwa wè fin tande la l fè sa. Ou dwa l fè sa, wi. Yon nèg ki renmen pèp, ki renmen peyi. Ou konprann sa m di w la? Li gen dwa di, a, jan m tande Bòb ap pale, Pierre ap pale, pasaj mwen genlè li pote yon bagay pou pèp la. Epi li bezwen vizibilite l bò kot popilasyon an. Epi lè nèg yo fin mete l pale, l di, al kochte kote n te kochte nan Christelle Bernadette la, ou menm, pran yon bakòp, nèg kaka jako yo, al kochte nan 7 la, ou menm al fè yon kochte kò nou nan 23, paske m te wè lapolis la te mete de twa grenn nèg nan 23, m pa konn sa k pase, se kawotchou yo pa gen ankò, m pa wè sa ankò. Al fè yo kochte la, epi malèrèz ki gen pwovizyon alimantè nan Leyogàn, y a fè yon ti kòmand, paske moun a jwenn yon grenn kola pou bwè nan Leyogàn, nan Difò, paske yon grenn byè kounye a, e moun a soulye k bwè sa, moun a soulye k bwè sa, paske konpayi a di l p ap voye bagay li kote konsa, men gon politik tou fè la fè pete fyèl moun tou k ap fèt nan peyi a, moun ap tou mouri pa grangou tou. Paske ou gen kòb nan men w, ou pa ka kòmande, ou pa ka achte. Tout moun pè. Kounye a, ou fin achte bagay la, ou rele yon chofè. M sou 4 chofè la pou al pran yon ti degaje pou mwen, pou Bobi a. Sou 4 la, chak sa m rele, yo ban m yon grate tèt. Chak sa m rele, yo ban m yon grate tèt. Patwon, m pa vle al nan pwoblèm avè w. Patwon, genlè m ap remèt ou machin nan, patwon. Machin mwen, mwen. Di nèg la, menm kòmande yon bagay la, pou al pran mwen pote. Li di m, tout, tout, tout nan mawon. M pa kont yo vrèman. M pa kont yo. Gen bagay la vòlè, yo pran nan, genyen vre, fòk nou di verite a jan l ye. Genyen, se anba yo pran bagay la nan men yo. Men gen eskaladè ki tou fè yon bann manti sou Anèl. Yo tou pwofite jere bagay yo sou do Anèl. Ou konprann? Kounan, Kounan te fè yon vye kout maltaye avèk dam Kafou Difò a. Ou konprann sa? Madan Beliko. Madan Beliko voye Kounan al pran bagay, Kounan di se nèg Anèl ki pran, yo ba l kafe, e nèg Anèl yo pa nan bay moun kafe. Yo pa nan bay kafe. Nèg sa pa bay kafe yo menm. Se bagay glase, bagay kenn yo ba ou. Yo debouche, yo di w fò w debouche afè w pou w bwè, pou w pa al antrave yo. Kote nèg la pral pèdi tan fè kafe bay moun? Kounan di e kafe yo te ba l avèk pen a manba. Lè sa madanm nan vin santi Kounan ap fè fo fim. Donk, gen moun ki pwofite de sa k vòlò bay moun. Yo ba yo chofè al pran bagay la, l tou vòlò l, li jere tèt li, epi l di sa Anèl ki pran nan men. Donk, gen moun vre ki bay. Donk, nan sans sa, chofè k respekte tèt li a, li pa vle al pran. Malèrèz ki nan senkyèm avni k ap vann chabon yo, k ap vann veritab, k ap vann zaboka yo, m bezwen yon moun pou ba yo yon plak. Moun sa yo fò yo gon plak. Paske mwen menm, m viv yon bagay nan vi pa m, m wè nèg ki kanpe machin yo k al kouche anba machin nan. M wè chofè trelè k t ap kondwi k rive nan blòk la ki kouche anba machin nan. Epi m wè moun ap vin achte nan men malerèz sa yo yon lo chabon, sa vin achte yon ti bokit chabon, sa vin achte 2 lam, sa. Pou! Zanmi m, se kòmsi m gen enpresyon yè aprèmidi syèl la genlè tonbe yon kote nan kapital la. Se, se, Mwen m poko janm tande m te fè peryòd gè kazèn palè. E mwen menm avèk Huguens Voltaire de regrete memwa, de Radio Plus, nou te kouvri palè djistis Pòtoprens, kote n t ap bay Radyo Karayib son katouch yo, pandan nou te nan lakou palè djistis lan. Men mwen se premye fwa de ma vi m tande bri zam sa yo. Zanmi m, on nèg ki te sou machin ou pa desann kouch anba l, ou se on brav. Epi, maten an m di m ap kesyone tèt mwen, m ap wè èske malèrèz sa yo ap vin chèche kòb lekòl pitit la anba a? Èske malèrèz sa ap vin fè kòb kaye a anba a? Èske malèrèz sa ap vin fè kòb plim nan anba a? Avèk la grande surprise, Marc, PRR Galvès, premye moun ki ba w yon siyal gen vi lè w rive nan senkyèm avni maten an, se malèrèz sa yo. Ki pran tonnad yo pran yè, yè an. Ki pa dòmi ak sezisman, yo pa dòmi ak lafyèv, yo vin la maten ap bay moun yon lo chabon, yo vin la maten ap bay moun yon lam veritab, yo vin la maten ap bay moun yon pat bannann, yo vin la maten ap voye fig pou boujwa al manje nan Petyonvil. Wi, e Biwon, e Timote, si plak yo poko fini, bay malèrèz sa yo de twa grenn plak pou mwen, omwen ya mete l sou tèt sak chabon. Pa kite l lakay, pa gen kay tou pou y ap koke plak. Se pa kat yo te fè? Kat? 3, 3 plak, konbyen moun yo bay? Moun sa pa fè, moun sa pa nan fè plak, yo fè 4 grenn. Men moun sa pa nan fè 4 grenn plak. Yo bay 2 moun byen, byen detèmine plak yo. Òganizasyon fanm yo ta ka fè sa tou, piske yo di y ap defann, y ap defann dwa fanm, fanm sa yo ki nan sitiyasyon nou wè yo nan mache a la. E jodi a ou atire atansyon sou kouraj yo. Petèt w ap bay yo kout men, w ap bay medam yo kout men tou wi. Yon konsiltasyon. Yo lanse nan plak la, ou konprann? Yon peryòd lekòl ouvè. Yo lanse nan plak la, m di si gen k rete, Paske si gen kèk grenn ki rete, olye al nan gaspiye bay moun ki pa ta menm bezwen. Òganizasyon dwa fanm yo gen plak tou. Bay malèrèz sa yo plak pou nou. Yo konn bay plak tou, yo konn onore fanm. Paske lè m pase anba a, ma wè plak yo devan ki. Men lè yo ban nou medam, mete devan kivèt nou. Mete plak nou devan kivèt chabon nou. E li nou genyen. Y ap pote l lakay yo bay pitit yo. Yo pa, moun sa pa prèske gen kote pou al nan kore plak. Anba a prèske yo dòmi tou. Yo dòmi leve. Bon, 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 bay chabon yo. Koke plak nou. Koke plak nou. Si gon poto bò kote n ap vann chabon an, koke plak nou. De biwon Odije k ban nou n. Se Timote Rony k ban nou n pou. Pase. Medam sa yo se senbòl de la rezistans pèsonifye. Si mwen, mwen menm, mwen m son GNB k parèt tèt mwen la. Lè m di GNB a e pa nan mouvman voye Titid ale non, e senbòl jan yo defini l lan m ye wi. Donk, m vin la, m son entrepid. Men m panse lè m t ap pase anba a, pou serenad medam sa yo pran yè aprèmidi, m panse yo t ap dòmi alafyèv. A, timoun yo tou, si w wè manman nou se la l chèche yon kaye ban nou, bat pou n fè mwayèn lekòl la, tande. Si w wè se la manman nou peye ane lekòl la, pa al betize non, tande. M di nou sa. Donk, sitiyasyon an kounye a, e pwen n fè pa. Pwen n fè pa, PRR. E sa m t ap di a, jodi an, tout moun wè l. E bouch kanon an, li vire sou tout moun. San distenksyon. Li te vire sou Jean Marie Salomon, senatè di Sid. Jean Marie Salomon pran youn nan tèt, blap, bon nèg sa yo gen chans. Li pran youn nan tèt, poutan se cheve a, li griji pou yo. Jean Marie Salomon men li griji cheve Jean Marie. Lòt semèn w ap wè l gen yon ti ponpon blan devan tèt li. Donk, se toujou chofè yo ki mal sòti. Chofè Jean Marie Salomon an, mwen kwè sitiyasyon an te terib pou li. Chofè e kanmarad sa a li menm menm, Ronald Etienne, se m pa konn kòman nwit lan ye, nou pral fè kontak pou n konn kòman nwit lan ye. Lavi depite a pa an danje, men chofè a e sitiyasyon l grav. Men pou jan bagay la tranble la, men depite sa pa pridan menm. Pa, kote, e anba l t ap sòti? Non, lakay li, lakay li t ap, nan sikonskripsyon li t ap prale. Wi, li pral Grandans. Wi. Non, mwen di w, Depi 3 zè, 4 è, anba gason pa kanpe. Depi se pa gen yon ti radyo nan machin Non, men lè dimanch. Pou sa l al pote tèt li nan zòn sa, nan lè sa. Lè dimanch, mesye yo konn fon trèv. M wè gen moun ki pwofite al wè fanmi yo, zanmi yo lè dimanch. Gen moun ki pwofite al nan plaj. Donk se meyè moman wè pou pase lè lè w pral fè. Non. Men kote m ye avè w. Bri kouri Tout moun tande de detonasyon An li vin sote sou li vin sote sou evenman yo. Ki genyen sou Bisantnè lan. Lè ke w pran Tifani, ke w pran Pakè de Port-au-Prince, ke w pran CTMO, ke w pran EDH, ke w pran Geskio, ke w pran Teyat Nasyonal, bagay la te mangonmen. Kòman fè pou depite an pral pot tèt li nan zòn sa a, nan lè sa a, nan moman kote bagay la te dejenere tout nan aprèmidi an? Lè atak lan fèt sou li an, se pwobableman se labrin, li pral nan 8 è di swa. Pral nan 7, 8 è di swa. Mwen di ke Poukisa l pa t itilize artè boulva Jean Jacques Dessalines nan? Poukisa l al fè Harry Truman nan? Poukisa se anba a l al pase? Se la kesyon an wi. Poukisa l al, se sou anba a l al pase? M panse l te ka esplwate pòtay Leyogàn nan, fè l pa anwo, fè Jean Jacques Dessalines nan, esplwate pòtay lan, ou gen dwa vire kò w de simetiè lan, w al desann Alèt. Men kòman w fè l al pase nan zòn sa a, nan lè sa a? E machin li pa menm blende. E menm si yon machin yon nèg.